Bonjou, bonjou tout moun ki sou gwoup Plato Santral Devan. E maten an, mwen pran san m pou m pale a tout moun yo, a tout moun ki sou tout gwoup. E sitou moun Plato Santral ki enterese. M ap di li, mwen genyen tout sa m te gen antreprann kòm biznis Ench, m mete tout an vant nèt a moun ki enterese. Avan mwen ofri moun nan lòt depatman, s on dwa e s on devwa pou m di tout moun nan Plato Santral ki enterese, ke l Amica, ke l Lapomp, ke l Alimangye, ke l bò plas la, m ap vann. Menm izin sapatè a m ap demonte pou m al mete nan lòt kote, si gen moun ki enterese avèk li tou, si kominote a enterese avèk li tou nan baz koperativ, kenpòt kijan yo vle l tou, m ap vann li ba yo. Paske mwen menm, aprè tout konsiltasyon m fin pran, mwen estime mwen oblije vann tout sa mwen gen kòm aktivite nan sant. Kòm mwen te toujou di l, sou zafè politik, m fèmen liy politik la. Se 3 mwa k rete m, mwen p ap retounen nan politik. Dekwa pou m retounen lakay mwen sajman pou m al koule kafe bay pitit mwen a madanm mwen, pou m kontinye vi menm vi sitwayen ke m t ap viv lontan an, pou m retounen nan lavi sivil mwen. Mèsi a tout moun ki enterese, yonn di lòt, avan mwen pran desizyon sa a, mwen di ban m pataje l avèk nou, si gen moun ki enterese, se byen, men si pa gen moun ki enterese, m a fè apèl a lòt depatman ki enterese achte yo, ale viv yo, ale avè yo, oubyen sa yo vle fè avè yo. Kòm mwen te toujou di l, m p ap sispann di nou mèsi pou sajès nou, pou konpreyansyon nou, pou amou nou, espri de pataj nou, pou jan nou te toujou sipòte mouvman yo. Men nan moman kòm mwen pou kont mwen, bagay yo pa fasil pou mwen. Ni nan jesyon, e ni nan pou m sekirize yo, tout bagay sa yo la, mwen sa k fè mwen menm mwen pran desizyon sa jodi a, mwen di m ap vann, paske twòp efò, m pa kab goumen sou Pòtoprens, m ap goumen sou sant. Pa gen fòs sa vrèman vre. Laj ap monte sou tèt mwen, m ap granmoun. Si gen anpil moun ki enterese, e fè m konnen, tout moun konnen kouman pou yo jwenn mwen. Men mwen menm, m ap vann jodi a la.